Yon salitasyon trè distenge a chak grenn zanmi ak fanatik ki gen abitid sipòte m sou chanèl YouTube sa ki se Landy Béni de Dieu. Tout zanmi ki abitye kòmante videyo di Landy mwen renmen sa kap fèt la ann kontinye ann avanse pou pi devan. Jodi an mwen vin eksplike w tout sa m fè sou chanèl YouTube mwen an annatandan. Chak mardi, chak vandredi, nou genyen emisyon Tout ti koze, bagay ki pral ba w konesans, bagay ke w pat konnen wap vin aprann li avèk Landy Béni de Dieu. Mwen lage videyo komedi, bagay ki pou fè w ri paske fò m chase strès lakay ou tou. Mwen pa ka kite w twò serye pou m pa chase strès lakay ou. Mwen genyen tou yon videyo ke m pral lage pou ou, mwen pran inisyativ lan pou m lage pou ou chak fwa lè a rive, pou w kapab konnen ke avèk plant natirèl yo, kòman w kapab itilize yo pou maladi ki nan kò w a, kòman w kapab trete maladi k ap wonje kò a. Avèk konesans Bondye ban mwen, ti bagay ke m aprann, ti bagay ke Bondye fè m santi ke m kapab fè, mwen vin ansanm avèk resèt sa yo pou nou, m p ap ba nou manti, k ap bon pou nou anpil. Kidonk, se sa yo ke m fè annatandan sou chanèl YouTube mwen an. M ap mande tout moun ki enterese wè tout bagay sa yo, sitou pou bagay natirèl k ap bon pou kò nou, paske nou jwenn moun malad a tou moman. Abòne avè chanèl lan mezanmi, nou pap regrèt ditou, m ap pote bagay ki pou fè kè nou kontan, n ap bon, nou ap tèlman renmen chanèl YouTube mwen an, anfen, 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 abòne avè chanèl lan. Envite yon zanmi, envite yon fanmi vin abòne ansanm avè chanèl lan, pou nou kapab jwenn tout nouvo videyo ki gen pou sòti yo. San pwoblèm kite kòmantè, poze kesyon nan kòmantè yo, paske mwen mwen menm mwen tou prè pou m reponn tout kesyon ki poze yo. Like videyo yo pou nou montre m ke sa n ap fè a, e pa mwen menm sèlman k ap fè l, men nou kontribye ansanm avèk mwen tou nan travay k ap fèt lan. Mwen renmen nou anpil, envite, envite tout moun vin abòne avè chanèl lan, a la pwochèn, ke Bondye gade nou, ke l beni nou, ke l pwoteje nou, mèsi.